Bonswa Capmag, mèsi pou envitasyon sa, mèsi laprès. Mwen kapab di jodi a se Katana Duvernoy Ozias, direktris egzekitif AFUCH, AFUCH, Association des Femmes Universitaires du Cap-Haïtien Nord. Jodi a li reprezante anpil pou nou menm. Non sèlman jodi a 17 me, la vèy de 18 me, 18 me ke nou konnen se fèt de l'université et du drapeau. Donk, sa vle di anpil bagay pou nou. Non sèlman antanke jèn reprezantant de l'université e ki ap fè anpil travay nan depatman Nò la, epi nou konn kisa drapo a li menm li sinifi. Ou mèt tande tout Ayisyen gen pwoblèm. Ou mèt tande peyi a gen tout kalite pwoblèm. Ou mèt tande ensekirite e ot. Quand il s'agit de 18 me, fèt drapo, nou tout ap fete, nou tout respekte l, nou tout renmen sa. Nou tout konn valè l e nou fyè tou pou nou kapab pote l. Donk, m panse ke se yon moman pou nou tout kapab pran konsyans, ok, pran konsyans de eta peyi a. Se yon moman pou nou kapab reflechi sou kòman e poukwa ke peyi a li menm li vin konsa. E kisa n ka fè tou.